Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. La se Elena Augustin ki vin avèk yon nouvo vlog pou nou. Nan vlog jodi a, se pase yon maten avè m. Men si w fèk moute sou chanèl la, ou poko abòne, m ap envite w abòne, pataje, like, epi aktive klòch notifikasyon an pou chak lè m poste yon videyo pou kapab jwenn yo. Maten sa m te manje 2 fig kòm kafe du maten. Jou sa m pa t tèlman anvi manje epi m deside manje sa. Li pa fè anyen pou ou men li natirèl kanmenm ke pou al manje lòt bagay. Epi nou kapab m pa manje anpil non, sèlman 2 fig, men aprè m ta pral fè lòt bagay pou m te manje. Aprè m pran rad inifòm mwen pou m al lave, paske m se moun konsa, lè m sot travay se dòmi l ye, e jis nan maten m ap lave inifòm mwen. Èske y ap gentan chèch? Y ap chèch, mete dèyè frijidè a oubyen mete yo nan solèy si gen solèy. M ap lave rad yo epi aprè m a tounen. Aprè m fin lave rad yo, mwen ouvri yo, epi m tou pran lòt rad mete nan machin nan. M pa lave inifòm mwen nan machin nan pou yo pa gen lòt koulè epi pou yo pa fil yo pa soti bagay sa yo. Epi m tou pase twal mouye nan lavanderi a kote m t ap lave a, m pa konn kòman yo di sa an kreyòl. Epi m tou pase twal mouye la pou kapab e kite l bèl, pa vre? Nou konnen e fanm pwòp nou ye. Aprè mwen pral fè sa anpil moun pa renmen fè. Epi menm mwen menm mwen pa renmen fè, lave veso. M fè, m renmen fè tout lòt bagay nan kay, men lave veso m pa tèlman renmen sa. Paske se yon bagay ki pa janm fini, ou mèt lave l kounya yon lòt ti kal genyen ankò. Menm kan pa gen anpil moun nan kay la, men toujou gen veso sal pou lave. Se sa fè anpil moun pa renmen lave veso. Aprè m lave tout veso te genyen, fin lave yo. Di m nan kòmantè a, èske n renmen lave veso? M ap wè si se sèl mwen menm ki konsa. Di m nan kòmantè a, ekri sa nan kòmantè a. Epi di m ki kote n ap gade videyo sa, kòman nou fè wè videyo a, pou m kapab reponn. Epi kite sijesyon de videyo, kisa n ta renmen gade sou chanèl la. Mwen menm m ap fè videyo yo pou nou, paske nou pa anpil. Nenpòt kòmantè nou kite, m ap wè l. Epi m ap kontan resevwa kòmantè nou yo. Kounye a, tout veso fin lave, nou pral fè manje pou n manje avan n al travay. M te vle fè ti pate oubyen m pa konnen ti marinad. Epi m kòmanse pran farin mwen mete, m pase l pou m wè si farin nan pwòp, si l pa gen ti bèt ladan l. Li bon, li pa gen ti bèt. Men lè m pral fè pate a, gon bagay ki rive, pa gen sèl. Se sa fè m pa fin grave tout pati a pou nou. Epi men kòman l te ye, te gen refrigerante, te gen salchicha, te gen anpil lòt bagay toujou. Epi m la manje, m plen vant mwen friti, fritura, m mete piman paske m ap manje bagay sa yo san piman, se pa sa l ap fè m anvi vomi. Aprè m benyen, m mete rad sou mwen pou m al travay. Epi sa se te vlog jodi a ki pa tèlman long, m pa fè anpil bagay ladan l. Men nan lòt vlog yo n ap jwenn yo pi konplè. M espere w te renmen videyo jodi a. Epi n ap wè nan lòt videyo. Bye!